Misye pral kraze peyi a. Si tout fwa ke ou kwaze avèk Kala, ou konn Kala? Ki reyaksyon? M pa konn ankenn moun. Konn Kala? Ki reyaksyon? M pa konn ankenn moun. M pa konn ankenn moun ki kowonpi. E pa poze m kesyon sa yo tou. Ki kowonpi. E pa poze m kesyon sa yo tou. Talè m ba w ale nan balav. Ala pale de. Talè m ba w ale nan balav. Ala pale de krez! E krez! Koko se chapo devan ou. Ouvè dyòl ou pale de zansèt ou. Voye misye ale. Je vais mourir, je vais mourir. Ouvè dyòl ou pale de zansèt ou. Voye misye ale. M pa konn okenn moun pèdi. M pa t fè okenn moun fè koripsyon. M pa t gen de Pa konn okenn moun fòs misye. M pa gen de Bellizal. Pa konn okenn moun fòs misye. E Desalin pou pale m de Cleuris. Koupe l tou mete l la. Mete l, mete l. Desalin pou pale m de Cleuris. Zansèt ou m pot ba ou. Pastè pa si moun nan pèdi e pa ou pou l pèdi. Non, zansèt li m pot ba ou. Konvansyon m pot ba ou e li pou ban nou. Ay m pa menm okenn moun, m pa konn okenn moun ke Desalin Cleuris, moun nwa k ap goumen. E sa fè ri men se vrèman malere. Mesye k rele pasa pasa sa li menm li vin avèk on kalanbè kap di pa pasa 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 sa bon ou menm ou gen pou rete byento ou menm ki foure dwèt ou nan mouda kominote LGBT kap di nan peyi w masisi pa renye an genlè w se on gwo masisi pou tèt pa w pi gwo masisi a pasa pasa se ou menm paske ou wè lè on moun konn oryantasyon seksyèl li lè on moun konn tèt li lè on moun konn kote l pozisyone Ou pa emerde moun, ou pa kesyone de oryantasyon oubyen de seksyalite w. Ou konnen w etero, ou pa gen pou foure dwèt nan bouda kominote LGBT, ou pa gen pou foure dwèt nan bouda moun pou ap vin di nan peyi w masisi pa renye sesi sela ba. Sa w ye? Masisi w ye tou menm? Kisa w genyen? Ki pwoblèm ou? Kisa w genyen? On gason k ap di ke o, misye se masisi wi, m pa vle wè masisi non, m pa vle wè dis, m pa vle wè dat. Ou poko konn kiyès ou ye. Eseye pozisyone w pou konn tèt ou kounye a pa sa pa sa. Si se yon trans ou ye, si se yon masisi ou ye, si se yon biseksyèl ou ye, eseye pozisyone w pa sa pa sa pou konn kiyès ou ye. Pou konn ki moun ou ye. Paske menm jan w gen dwa antanke etero swadizan ke w di w ye a paske nou pa genyen ankenn prèv, mwen tou m gen dwa. Pasa pasa pliye di sa, men ti fo bag la. Oh, bèl fanm sa ki bay bag sa. Li fyè de sa. Edikasyon, sa w konstwi pi fò ki bag. Pase fò w fyè de ras ou, tras ou, klas ou, fyè de kondisyon w, fyè de koulè po w. Bag pa ka ba w valè, men yo ka bay tèt ou valè. Talè, talè, kidonk, talè, talè, kidonk, Tout sa moun yo fè m akoz m pa pran bag sa. Ou pa senpatize ansanm avèk nèg ki te pran imilyasyon an? Enben, sè a konn valè l, li konnen e pa bag ki valè l. E pa de moun ki pa jwe jwe an pou bay bag sa pa vre non. Chwa k ap bon an moun p ap mache dèyè l. Lè bagay la ap fout frèt li rele se move wout. Pastè Pastore ap pale an daki. Wout ki vrè, wout ki vrè a li se yon wout soufrans men lè w rive tout moun pral jape w. Ok. Ok, nou konprann.